ye? Kòman sa ye? Kòman sa ye menm? Ah, bon lòt fwa mwen rele w men, w ap fè bri men. Di m non. Non, monchè, genlè telefòn mwen bay men, ou konn se rezon. Yo, kite kantik w la aprè, m ap pale ansanm avè w la men. M cho wi men. Kòman? Pandan m kanpe bò live la konsa, epi yon ti bagay konsa, fè rizib. Sa m fout manmzèl de boulèt ba, li fè plent, tande misye, li fè plent mwen, li nan kwatèl. Bon, pandan m ap pale avè w la, lapolis ka debake sou mwen. Sa w di m la? Bagay serye menn. Jan m di w la wi menn. Sa yon ti dam fè sa epi ou kalòt la. On frè l ye menn, pa nan kaka menn. Depi m rele yon moun w ap fè rizib menn, m fout li de swa, li fè plent mwen ba l. Pandan m ap pale avè w la, lapolis ka debake sou mwen. Baz, mwen pa nan fè ak lapolis non menn. Kòman sa? E m ap pale ak misye. M ale baz, m ale, chèf lage lanmou dòm, m ale. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Anben oke, pa gen cho non. Yo, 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 yo. Lapolis, kanpe la. Kanpe la. Sa k gen kòmandan? Kòmandan sa k gen? Ban m chans mwen, ban m chans mwen kòmandan, silvouplè. Ban m telefòn ou. Mache. Silvouplè, silvouplè kòmandan, ban m yon ti chans mwen, silvouplè chè. Ou anba minòt papa, w arete. Silvouplè, silvouplè kòmandan. Mache. Mache.